mete m kanpe la, li pa janm vini. Ti gason sa pa respekte moun non. Pou dat m kanpe la, m prèske fè 5 èdtan la wi. Ah, li kòmanse fè lè pou m ta ale la wi. Ey, demwazèl! Pwason sou frape m? Kisa m fè w cheri? Frape ou frape m? Oh, padon, wi, bon, m pa fè sa, padon non. Oh, kiyès ou di kokorat la, demwazèl? M pa di kokorat non, genlè w mal tande, mwen di kòkòt. M konprann nou wi, depi wè nou pral fè krèy konsa nou toujou ap fè stil sou moun, n ap frape moun nou pa menm santi sa menm. Hey, ou rekonèt mwen si w ap di m konsa oh m pral nan krèy? M pa bezwen rekonèt ou. Depi ou pase a vizaj ou te gentan make krèy. Sa vle di ou gen nè, m pa konn si se mouche moun yo k nan men w, nè fanm yo dwe pran nèg yo, m pa konnen. Apa si w ap trete m krèy, ou rekonèt mwen w ap vin trete m mwen m di w ap di m pral nan krèy la. Demwazèl depi w pase a m gentan wè sa w ye. M gentan wè figi w make sa w ye. Jan de moun tankou w ka al nan krèy ou menm? Hein? Èske jan de moun gwosè w ka al nan krèy? Pa fè m bagay konsa tande madanm. Ou rekonèt mwen? Yo di m pran mari m nan men w. Eskize medam, eskize, talè, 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 talè. Sa nou gen la, sa nou gen la? Kote w t ap pase? Li menm la m ap pase, men jis kote m kanpe wi. Li chèche, li chèche, li jis rantre sou mwen la nan telefòn, tèt li anlè, li pa janm leve tèt li. Li frape m, lè m mande l sa l gen, li di m kokorat. M pa di kokorat, mwen di eskize kòkòt, m pa wè si m frape l. Fi a kòmanse trete mwen olye m pral nan krèy. M pa menm pale ak manman agrena a non. M pa menm pale ak manman zisòl la non. M pa menm pale avè l non. Li annik pase frape m la, m pa menm pase ak manman agrena a. Manman agrena. Gade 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 kokorat. M t ap moutre w yon bagay. Li gen dwa wè nèg li ki te avè l la, li t ap tann la wi, mazora. Azizwèl, kokorat, grapyay, Ou gen nè, madigra, malmaske. M t ap moutre w yon bagay. M ta pral fè w, m ta pral fè w konn sa genyen. M ta pral fè w konn sa genyen. M tou deja nève nève m la, e pa pou dat m kanpe la. Silvouplè rann mwen yon sèvis. Yon bèl timoun tankou w, m pa ta renmen jwenn moun nan lari ankò k ap jwe ansanm avèk mwen. Enben oke, m pa fè sa ankò. Bon, kòm ou pale ansanm avè m, ou trè saj, m te ka di sa. Sa kòmsi pa t ap ka ba w pwoblèm si m te ka pataje nimewo ansanm avè w. Epi gen kontak ou, tou sa pou nou pale dèfwa. Sa pa ba w pwoblèm non? Non, tèlman m mete nimewo a pou ou wi. M pa vle pi devan pou moun ap ban m pwoblèm non. Non, pa gen pwoblèm. Rann mwen sèvis la silvouplè. Non an se Sera, pa vre? Wi. Ebyen oke dakò, mèsi anpil. Ebyen oke Roody, n a pale, pa gen pwoblèm non. Ebyen oke, n a pale. Pa gen pwoblèm non. Oh, m pral di Doody sa, m jwenn yon ti grenn. Nathalie! Sa k pase kouzin? Anfòm cheri a, m pa wè w taye. Anfòm, anfòm. Antre non. Dat m pa wè w cheri a. Ok non, chita. Ok. Kouzin, pitit m vin tire w on zen m pase ba ou la. Di m non madanm. Kouzin, on zen m pase ba w la pitit. Pa di m non madanm. Dat m pa wè w. Ah, ou pa wè m lontan vre men m pote pou ou. Ebyen kouz. Di m non, ban m zen an non. Dat m pa wè w madanm. Nathalie pitit, pandan m ap vin la gen yon demwazèl m jwenn avè m kanpe m ap tann yon moun. E m di lè m ap bezwen m ta pral sòti avè l. M kanpe m ap tann li bò lari a. E yon demwazèl ki vini kòmsi li pèdi tèt li nan telefòn, l ap pale nan telefòn, kòmsi l ap ekri, l ap ekri, l ap ekri, li rive sou mwen, li frape, li peze, li pile m. Epi lè m di, Demwazèl, poukisa w pike m nan? Ou konn sa l di m? Kokorat. Ah monchè, m gaye sou manzè. Lè m di, kiyès kokòt la? Ah non, e pa t sa m te di w non. E se te kòkòt m te di w. E mwen m byen tande, se kokorat li di m. M gaye sou li. M konnen w ap gaye sou li. Oh oh, pitit! Lè m kòmanse gaye sou li, m gaye sou li. Epi se lè sa a l ap di m konsa, oh, e pa te kokorat m te di w non madanm, se te kòkòt. E mwen m te tande ak de zòrèy mwen, sa k fè m enève an, se paske m tande l di m kokorat. E m konnen depi lontan w tèk tèk, tout jounen pwofesè ap mete w deyò pou goumen. Non, pa pran m di sa frè m nan. M ta pral fè manzè konn moun, m ta pral fè l konn moun. Sitou m te gentan nève deja. Jounen mwen te m kanpe la, l pa janm vini. Epi manzè gentan vin pase, vin pile m ankò. Epi li eksite tèt mwen. Fè m pale anpil. Epi lè m ale pou m fonse sou li, pou m fout li de twa souflèt, epi gen yon lòt eleman ki te kanpe bò lari an, epi li pran l, li al avè l. On makwali parèy li, m pa konnen se frè yo frè. An pa kwè mwen di sa frè m nan, si se pa ti eleman sa ki vin ale, M konnen w pa jwenn. Kote m t ap rive avè l. M konnen w pa jwenn, m konnen manzè t ap jwenn. Ah wi. M ta pral fè l, m ta pral met nan bòl li. Aprè sa di m non, kòman w ye, kòman mennaj ou ye? M anfòm kòkòt, m pa gen mennaj. Jan Jay ap veye m di sa pitit. Kote m ka fè mennaj? Bon e ou k vin ede m la, vin fè m pase kèk ti strès. Jay nan bagay sa toujou? Hey, bon kilè Jay ap kite? Bon e 25 an w pral genyen, gon seri de refleksyon w ka fè, m pa wè rezon pou Jay ap kenbe w di, kenbe w di alaganach kòmsi yon timoun ki pa konprann anyen nan anyen. E kounye a kote li ye, kote Jay? Jay sòti, li sòti l ap vini talè konsa. Ebyen Nathalie, m gon ti fèt m ta pral fè lakay la, m pap menm bezwen envite w paske Jay pap kite w ale. Bon, li ka kite w ale tou paske m ap envite l. Bon, m pa konnen. Eseye di l sa, byen petèt li ka dakò. Si se nou de ou envite. E menm la, e li menm m ap tann la. Wi sa m ta prale deja, e li menm m ap tann. Oh oh, gadon moun. Hey, dat m pa wè mesye sa. Sa k bay la? Ah mwen la. Sis. Kouz. Non. Sa k bay la? Ah nou la. Kòman w ye menm? Se pa nou. Sa w ap regle deyò a? Poze m dat m pa wè w, sa w regle menm? Ah mwen la. M ap fè bèl moun. Kote sa pa gen cho non. Banm nouvèl mesye a. Anfòm. Tande non kouzen, e m gon ti fèt lakay la, m ap envite w ladan wi, ou menm ale avèk Nathalie. Sa w panse? Tèt chaje. Kilè fèt sa ye la? Nan mwa sa wi, bò zòn 22 yo. 22, 22. M pa kwè l ap disponib pou mwen non. Ni pou Nathalie tou. Oh, poukisa kouzen? Bon, ou menm ka konprann ou ka gen kèk bagay enpòtan ou pral regle, men Nathalie, ou te ka kite Nathalie ale avè m paske bon, m soti jis lakay mwen m vin envite w nan fèt, epi se konsa w resevwa m kouzen. M pa resevwa w mal non kouz, m pa mal pale avè w non. E moun nan te gentan envite m nan fèt la depi pi bonè pase w. Dat la prèske rive lè sa w vin envite m ok sa son premye yon premye bagay dezyèm bagay la m pap ka kite Nathalie al avè w a 2 malgre m fè w anpil konfyans men m pap ka kite l al avè w a 2 ou renmen zen twòp tout kote w rive w fè zen se pou sa m pap ka kite l al avè w men aprè sa kouz m te ka kite l al avè w. Ah kouzen sa e bagay depi m te piti moun te konn ap fè li batay men kounya m granmoun kouzen m paka nan afè li batay toujou. Ok kouz ok ok. Ya fò jere bagay batay sa kouz. Ah m pa nan sa ankò finalman kouzen nap ka la? Pa kwè kouz nou pap ka la m pap baw manti e. M wè yon moun ki ta ap rele m la, banm al tounen apèl la kouz. Fon ti pale a Nathalie toujou ok. Mete w alèz, nou pap ka la ok. M pa t di w sa, m pa t di w Jay pa t ap aksepte, jan nèg sa jalou. Ah, pa okipe Jay, m ap fè l ale kanmenm, m ap tounen vin di l sa ankò. Nèg sa malad li menm. Mezanmi, m di w nèg jalou. Mezanmi, m lage m wi kouz. kouzin. Te kontan wè w wi cheri a. Ebyen bye. E men m pa bezwen ouvri pou ou, Jay apèn soti. Jay deyò la ouvri pou ou. Ok. Dakò cheri. Ye bòs mwen, sa k genyen menm? E pa nou. Ya menn, m t ap pale avèk yon kouzin mwen k anndan la menn. Ya menn, se sa k fè m te voye w ale a wi. Ok, ok, ok. Jis Santiago, bòs sa. M pa fè di mwen lwen konsa non bòs sa, m pa fè di mwen lwen konsa non menn. Sa w di m la? Oh! Ah bòs sa m ap met nèg mwen yo sou kou monchè. Se bon m di w m ap met nèg mwen yo sou kou bòs mwen. E mwen k di w m ap met nèg mwen yo sou kou, li pa fè tèt cho non. Wi bòs mwen. Kòman w ye? Ebyen m ale wi kouzen. Dakò kouz, n ap pale. Ebyen pa gen pwoblèm. M ap tounen kote w ankò. Ya, pa gen pwoblèm. Fè yon bagay a mwen aprè. Ok. N ap pale kouz. Ok kouzen. Ya. Ya bòs mwen eskize menn eskize papa. Ya menn. Kouzin mwen ki te banm bri la menn. Manzè tap pale a ti sèm nan anndan menn. M pat vle pou manzè sone menn. Ya menn, m gentan pale bòs mwen, m pale menn. Map met nèg mwen yo sou kou epi poun fè tout bagay menn. Ya, ki pa chalè. Men Santiago a lwen anpil menn. Ya. Shit man. Yo. Non, m pa gen anyen menn, m pa gen anyen monchè, m rive an byen tou, m rive an byen. E ou gen pou al Santiago avè m wi menn. Aranje w menn. Met tout bagay kòrèk ok menn. Demen si Dye vle m ap pase tcheke w menn. Bonè bonè. Ya. Ya one love. Al dòmi tande. Poko. Sa m tande Jay di la, l ap mete nèg li yo sou men l. Enben, genlè Jay nan gang. Kouman Jay te ka nan bagay konsa? Fò m tounen pou m al met Nathalie sou men l pou l gen kontwòl Jay.